Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè ke nou pral gade videyo sa. Nou deja salye w nan lè sa. E nou di w Bondye beni w, ke Bondye fè w gras, ke Bondye kouvri w anba manto de gras li. Se frè w Lemson. Mwen se sè Priscilla. E n ap di w pa bliye pataje videyo sa e pa bliye ba nou like lan e abòne ansanm avèk nou. E nou di Bondye mèsi, nou gen privilèj pou nou ba w 10 konsèy ke nou prepare pou ou. Nan moman ke nou pral ba w konsèy sa yo, k ap ede w jere relasyon ke ou menm ou ye a, e relasyon ou menm ke w ap prepare ke pou w al jere a. Premye konsèy nou genyen, se konn ak ki moun w ap viv la, ak ki moun ke fò w konnen sa moun nan renmen e sa moun nan pa renmen. E dezyèm konsèy ke nou gen pou ou, se respè e dyalòg. Nan yon relasyon, ou sipoze gen respè, ou sipoze gen dyalòg pou moun ke w ap viv ansanm avèk li a. Respè. Sa vle di ke respè, ou ka gen respè pou yon moun, nenpòt ti bagay ki ka pase nou, nou toujou prè pou n diskite sa k pase a. Nou toujou prè pou n mete sa k pase a sou tab, pou n tranche l, pou n konn kòman l ye. Paske se pa diskite entèl gen rezon oubyen mwen menm mwen gen tò, paske sa p ap mennen nou okenn kote. Nan yon relasyon, sa p ap mennen okenn kote. Dyalòg lan li enpòtan nan yon relasyon. Fòk nou dyaloge, paske pandan n ap dyaloge, gen yon bagay ki pase nou, n ap toujou ka tranche l antre nou menm. Twazyèm konsèy nou genyen an, se abiman. Paske depi se fanm marye w ye, depi se fanm ou ye, fò w konn abiman. Depi w nan relasyon avè yon moun, fò w gen yon tip dabiman pou gen antre nan kay, epi tip dabiman ou gen pou nan lari. Pa egzanp, ou pa dwe mete bout pantalon ki ka atire, pa e pa sèlman de bout pantalon, gen rad ki ka atire moun ki nan lari a, se yon konfli li vin mete nan relasyon. Fò ou bay desè dabiman, se pou mari w ou dwe genyen. Pou lè mari w rive nan lari a, li ka di, a, madanm mwen gen ban m plis feeling ke sa, fò bay mari w feeling, pou pa kontan nan lari a. Egzakteman. E katriyèm konsèy nou gen pou ou, se kòman ke ou ka konpòte w pou pa gen pwoblèm nan relasyon w. Egzanp, nan moman sa a pandan n ap pale a la, w ap jwenn rezo sosyo ki gen Facebook, WhatsApp, w ap jwenn mari an marye avèk yon madanm, madanm lan li menm li gen telefòn li, mari l pa ka al ladan l. Mesye a gen telefòn lan tou, madanm li pa ka al ladan l. E relasyon kote m gen pa m, madanm mwen gen pa m, li p ap janm dire. Li p ap janm dire. Fòk nou youn, len toujou alèz ak pa lòt, pa gen afè pou di madanm mwen gen pa l, mwen gen pa m. Paske lè nou nan yon relasyon, paske menm Labib la ankò, li deklare, li di nou vin fè yon sèl chè. Paske si nou fè yon sèl chè, pa gen afè pou di ke m gen pa m, madanm mwen gen pa l. Paske avèk madanm mwen gen pa l, mwen gen pa m sa, li koz anpil pwoblèm nan yon relasyon. Konprann? Li koz anpil pwoblèm nan yon relasyon. Pa egzanp, telefòn madanm mwen gen dwa la, si telefòn madanm mwen ap sone, m pa ka al ladan l, m pa ka konn kiyès k ap rele madanm mwen. Oubyen si telefòn mwen sou, madanm mwen sou rezo sosyo, m pa ka bò kote madanm mwen paske gen yon moun li pral pale, m p ap ka wè ki moun l ap pale, oubyen l p ap kite m wè. Paske fòk nou trè pridan, paske rezo sosyo gen moun ki ekri moun nan, pa egzanp, moun nan pa menm rekonèt moun nan vrèman vre. Li ekri moun nan yon mesaj, jan moun nan ekri mesaj lan, ou menm petèt ou ka konprann ke moun nan li menm li nan konvèsasyon moun nan lontan. Dèfwa manti. Men si gen dyalòg, si gen respè, m panse n ap jere sa kanmenm. Senkyèm konsèy nou genyen an, se jou espesyal yo. Jou espesyal tankou anivèsè, 14 fevriye, fèt dè mè, fèt dè pè, fò nou toujou mete sa yo nan objektif an premye. Paske lè moun nan renmen fè sipriz, pa menm jan a fanm, fanm toujou renmen fè mari yo fè sipriz, yo toujou renmen pou mari a fè yo sipriz tou, fè yo kado, tout bagay sa yo, jou sa yo, fò nou mete sa yo nan kòkou, nan kalandriye, se yon jou pou nou toujou respekte jou sa yo. Yeah. E sizyèm konsèy ke nou pote pou ou nan moman sa a la, e n ap enfòme w ki tip de zanmi, ki tip de fanmi ke ou sipoze genyen lè w ap jere yon relasyon. Pa egzanp, ou menm ki se yon madan marye, ou menm ki se yon mesye marye, dèfwa ou wè moun nan marye, li gon zanmi, lè l gon pwoblèm k ap pase l lakay li ak madanm li oubyen ak mari l, l al rakonte moun nan. Epi se moman moun nan li menm li agrave bagay sa anplis. Paske moun nan li agrave l, li pa gen anyen l ap fè vrèman vre. Ou menm ki panse pa w lan pi mal, epi poutan pa moun nan pi mal. Egzanp, gen moun nan ki lakay li, menm lè ke li gon manman oubyen li gon papa, dèske li marye, li rekonèt ke l marye. Paske Labib di w ap kite manman w, w ap kite papa w, w al fè yon sèl chè avèk madanm ou. Egzanp, si nou fin marye, kèlkeswa ti difikilte ki ka genyen, m panse nou ka jere sa antre nou menm. Paske gen anpil fi, bon, m oblije di fi paske souvan se fi yo ki toujou fè l. Ou gen dwa wè fi an, li avèk mari l lakay li, epi gen yon ti difikilte ki pase yo, epi sèlman ou wè fi an li leve tout rad li, l al jwenn paran. Yo pa bon. Fò toujou tou gen, pa egzanp, lè moun nan se zanmi mari w, se menm madanm, li pa vle zanmi, pa egzanp, si m gen yon zanmi gason, li pa vle zanmi mari m. Non, sa li enposib, li enposib. Sa pa menm jan tou moun nan pa vle pou zanmi l lan, li toujou gen yon tripotay, tankou yon bagay pou separe relasyon, fò nou toujou gen pridan avè sa. W ap toujou jwenn li. Paske le pli souvan lè moun nan di w li se zanmi w, vrèman vre li zanmi w, lè w gen yon pwoblèm k ap travèse w, lè w aksepte moun sa w mete l nan vi w pou w rakonte l sa k ap pase w, dèfwa se agrave l agrave l. Egzakteman. E anplis se tèm konsèy nou gen pou nou an, se de tanperaman, tanperaman, obeyi. Paske si lan yon relasyon pa gen respè avèk obeyisans, relasyon sa ka kraze fasil. Pa egzanp, si nan diskisyon, sitou si gen timoun nan kay, fò nou fè prekosyon pou nou pa diskite devan timoun. Fò nou poko lan yon chanm prive, diskite. Anplis tou, si lè n ap diskite tou, fò nou toujou, si se mwen ki ka deplase, m ap deplase. Lè moun nan vwa li desann, m ka vin mòde m djakè. Egzakteman, ke gon bagay nou pa tèmine, e mwen dechè pou nou ka jwenn yon solisyon de bagay sa, fò nou fè a pridan de bagay de diskisyon antre relasyon. E uityèm konsèy ke nou pote pou ou, kote nou pral pale w de devwa yon gason. Egzanp, ou menm ki se gason lakay la, lè w gen madanm ou, kèlkeswa w te marye, kèlkeswa w potko marye, paske gen atitid ke w bay moun nan, fòk ou toujou kenbe yo. Paske fi renmen atitid anpil. Lè w deja ba li l, dèfwa ou retire l nan men l, sa vin tounen yon gwo pwoblèm. Paske lè w abitye rele moun nan nan telefòn pandan l ap fè manje, pandan l ap lave, pandan l ap fè menaj, ya, ou gentan bay moun nan abitid lan, dèfwa ou pa menm la, ou jis byen lwen, ou fè moun nan santi ke vrèman vre ke l te kote w la. Konprann? Ou fè moun nan santi ke l ap viv ansanm avèk ou. Men, pa met nan tèt ou, pa egzanp, pandan ou fin marye, ou fin marye, w ap viv nan kay avèk moun sa a. Ke ti pawòl sa yo konn ap pale yo, ou pral vin kite ke w pa ba yo ankò. Bon, nan moman ke w ap viv nan kay avèk moun nan, paske tout sa w konn ap di nan telefòn yo, se nan moman pou w jwenn verite yo. Konprann? Paske pandan moun nan ap lave, l ap fè ti manje, l ap netwaye kay, l ap fè menaj, tout sa, paske w ka toujou ap pale ansanm avèk li. Ba l love lan! Fè l rekonèt ke l ap viv avèk yon moun. Konprann? Paske pa sèlman viv avèk moun nan, sèlman gen bagay ki pli koni ke w ap fè avèk moun nan. Mennen yon fi sòti, mennen l al vizite lòt ti kote, fè ti blag ansanm avèk li. Ya! Sa yo vrèman enpòtan nan yon relasyon. Yo vrèman enpòtan paske fi an li menm li vrèman renmen lè se mari l ki sòti ansanm avèk li, lè mari l rele l, mete l chita, yo fè, yo dyaloge antre yo, li ap mande yo vrèman vre cheri èske w santi se moun pa w lan ke m ye, èske w santi ke w fè vrèman vre bon chwa ke w te bezwen fè a. Èske w santi w byen ansanm avè m toujou? Èske w toujou renmen m? Paske gen anpil fi ki renmen tande sa yo. Konprann? Sa yo fi renmen yo anpil. 9 konsèy nou gen an, se devwa yon fanm. Devwa yon fanm, fò w konnen kote dwa w kòmanse, kote dwa w fini. Siman, konnen mari a toujou renmen kay li pwòp, rad li pwòp, manje. Sitou tou de bay de manje tou fò nou toujou manje ansanm paske gen fanm depi yo fin fè manje depi yo fin fè manje yo anndan kwizin nan mari a sou tab la nan fò gen kominikasyon nan sa tou de manje de atitid nou gen anndan kay la tou fò nou byen abiye tou lè nap sòti avèk mari nou tou pou moun pa lonje dwèt sou nou fò nou gen bon atitid egzakteman fò nou konn devwa nou kijan devwa nou dwe fèt. Sitou si nou gon timoun anndan kay, paske timoun nan son kasèt li ye. Son kasèt li ye, fò w fè devwa ou, si w yon tifi, si w yon ti gason, fò w fè devwa ou pou timoun sa lè y ap grandi yo ka di, a manman m a papa m te moutre m si jan manman a papa m te ye, m aprann de sa. Premye lekòl la se lakay la timoun nan li menm li ou menm ki pou al ansenye l, paske tout sa w ap fè a la, egzanp, menm lè ke timoun nan ap viv nan kay la, Ou dwe wè wap vin nan kay la avèk timoun nan la malgre ou pa menm gen yon bon chita pale a timoun nan epi tout sa w fè li kapte tout. Exactement fò gen de dyalòg de sa tou nan fwaye a anplis tou fanm nan tou fòl toujou fè jès avèk maril e pa sèlman pou de gason ki dwe pote flè bay fanm nan fò ou fè jès pou achte flè bay mari w sa mari w renmen tou kon chokola tout bagay sa yo fò bagay sa bay. fwaye an plis enpòtans. Se pa pou pa egzanp si nou dire 2 zan, 3 zan, E sa, paske sa yo vrèman enpòtan, sa yo vrèman enpòtan nan relasyon, paske lè moun nan kòmanse, fòk ou fini, paske gen atitid ke ou bay moun nan, pandansetan moun nan te nan mennaj, nou te renmen, nou t ap viv long distans. Men pa egzanp, pandan w ap viv nan kay lan, se yon moman verite an. Wi, fò nou pratike sa anpil, sitou nan fwaye a, sitou devwa fanm, anplis tou, e de se de bagay tou fò nou jere li, fò nou konn devwa nou, tout bagay, fò nou pratike, sitou pratike, fò nou toujou pratike nan fwaye a. Ya. E dizyèm konsèy ke nou pote pou ou, nou pral pale w de konpòtman. Konpòtman ke yon moun ka genyen, paske e ou sipoze genyen, pandansetan ou fin marye, omwen ke menm lè ke ou potko marye, ou gen yon relasyon ke w ap jere. Pa egzanp, m pa pral di w se pandan ou fin marye, oubyen pandan, èske ou se mesye marye, oubyen ou se madan marye. Paske lè w ap viv nan kay avèk yon moun, yon moun ki aksepte viv nan kay avèk yon moun, se paske li gen yon plan, paske li gen yon ide. E konpòtman ou sipoze genyen, defwa nou menm gason, nou renmen sa anpil lè nou gen yon madanm ki vrèman saj, ki vrèman konn pale avèk moun, li konn kòman pou l konpòte l. Ou menm ou pa bezwen, ou menm gason ou pa bezwen nan rele fi an pou di l men kòman pou l konpòte l, men kòman l sipoze ye lakay la, men kòman l sipoze ye nan lari. Paske moun sa li menm li deja konnen yo, konprann? Se pa yon moun, menm lè ke l ta gen yon ti diskisyon tou piti nan lari an, ki pral kanpe k ap fè l fè yon gwo diskisyon. Egzakteman. Paske gen anpil fi. Toujou de diskisyon nan lari, depi ou gon bagay avèk mari w, si bagay la pase nan lari, toujou jere sa anndan kay. Si bagay sa te pase nan lari, lè n rive lakay, n ap diskite de sa, pa janm fè bagay an piblik. Yeah, paske gen anpil moun ki konsa. Defwa gen yon ti bagay ki pase moun nan tou piti nan lari an, epi moun nan li menm li fè l fè yon gwo bagay. Bon, m pral pran egzanp ki pi gwo ansanm avèk ou. Paske defwa gen fi, ou ta wè gen yon ti bagay ki pase w tou piti nan kay la ansanm avèk li. Olye pou l jije sa ansanm avèk ou, epi l pran lari. Pandansetan l pran lari, l al rakonte yon zanmi, oubyen l al rakonte manman l, oubyen l al rakonte yon matant. Men moun sa yo li menm li al rakonte an, yo pa gen okenn konpòtman ki pli bon ke li menm pou li ta di l non, pa fè sa. Paske lè gen yon bagay ki fèt nan fanmi w oubyen nan fwaye w, ou sipoze konn kòman pou w jere sa. Konprann? Paske konpòtman an li vrèman enpòtan nan yon fwaye. Pa egzanp, pandansetan nèg la li menm li sòti l al travay, oubyen li gen yon zanmi l, bon, pandansetan nèg la gen yon zanmi, epi se menm moman pou zanmi nèg la ap wè w, w ap fè yon bagay ke w pa ta sipoze fè nan lari, oubyen w ap pale avèk yon moun ke w pa ta sipoze pale avè l nan fason ke w pale avèk moun nan, konprann? Paske nan lari fòk ou toujou gen yon konpòtman, e lakay ou tou fòk gen yon konpòtman. Ou pa ka saj lakay ou epi nan lari ou brital, konprann? Paske sa yo, ti kote sa yo, gason renmen anpil. Sitou pou mwen menm, m renmen sa yo anpil. M renmen fi ki saj, m renmen fi ki toujou prè pou l mande padon, m renmen fi ki toujou prè pou l dakò ke l gen tò. Konprann? Sa yo vrèman enpòtan nan yon relasyon. Se te 10 konsèy sa yo ke nou te pote pou ou jodi an. E n ap di w pa bliye abòne avèk chanèl lan e pataje videyo a, ban nou like lan, pataje videyo a. Pou w ka jwenn yon lòt zanmi w, yon lòt frè w, yon lòt sè w ki tande konsèy sa yo, paske l ap bon pou li e l ap bon pou ou tou. Konsèy la vrèman bon pou yon zanmi w, pou yon frè w, pou yon sè w. Pa sèlman kenbe videyo a pou ou, lè w fin tande l, pataje l, ede nou, ba nou like lan, epi abòne w avèk chanèl la.